le monde entier sou evolisyon ankèt ki dilijante nan ka asasina prezidan nou an. Fò n di n gen 2, nan kad envestigasyon sa a, gen 2 nivo ankèt ki kòmanse. La premyè ankèt, se ankèt administrativ k ap fèt o nivo de lenspeksyon jeneral. O nivo entèn, lè responsab lè diferant inite ki te responsab sekirite prezidan an, nou rele responsab yo, lenspeksyon jeneral pran dè mezi konsèvatwa e n ap kontinye chèche enfòmasyon pou gade degre denplikasyon de chak antite sa yo. Nan ankèt jidisyè k ap kondwit pa la Direction Centrale de la Police Judiciaire, nou nan yon faz trè avanse. Pa rapò a prezantasyon ke m te fè vandredi dènye e jiska jodi an, men chif yo. Nou te di nou idantifye 26 Kolonbyen ki fè pati de kòmando sa ki atake rezidans prezidan an. De 26 non, de vandredi a jodi an, gen youn ki rekipere avèk apui popilasyon an, yon Kolonbyen, e yon lòt Ayisyen ke nou arete. Donk nou gen pou kounye a 18 Kolonbyen an detansyon, 5 an kaval, 3 desede. E 3 Ayisyen, 2 lòt ki te la deja yo, ke n te prezante vandredi dènye, plis yon Ayisyen ke nou arete resaman. Mesye sa a, il est connu sous le nom de Christian Emmanuel Sanon, âgé de 63 ans, né à Marigot en 1958. Enfòmasyon sa a te mennen nou kay endividi sa a. E m ap di, jiskaprezan, se yon endividi ki te antre an Ayiti abò d'un avion privé avèk des objectifs politiques, selon enfòmasyon ke l genyen. Li te pran kontak avèk yon firm d'investigation ki responsab kesyon sekirite pou l te rekrite des éléments, quelques éléments dan asayan sa yo ke n te mansyone deja. Li rantre an Ayiti au début du mois de juin, akonpanye de kèlke moun sa yo ki ta pral dans un premier temps asire sekirite biznis li, tèt pa li, antanke prezidan de la Repiblik. Misyon ki te gen o depa, yo te bay asayan sa yo, se te dans un premier temps pou asire sekirite endividi yo rele Emmanuel Sanon an. Men pa la swit, misyon vin chanje. Byen antandi, enfòmasyon sa yo, nou rekeyi yo nan ankèt, antrevi ke n genyen avèk bandi kolonbyen sa yo, an prezans de yon entèprèt e ki diman otorize pou fè sa. Misyon vin chanje, yo prezante bay youn nan asayan sa yo yon manda pou y al pwosede arestasyon prezidan de la Repiblik la. Manda sa a trè koni, l ap sikile, m kwè nou tout konnen l. E operasyon an monte apati de la. Gen 22 lòt asayan ki vin rantre jwenn premye ekip la. Epi de kontak ki etabli avèk de resòtisan ayisyen. Christian Emmanuel Sanon, ki mentnan sou kontwòl lapolis, li te an kontak avèk yon konpayi espesyalize an sekirite, yon konpayi venezuelyèn baze Ozetazini. Lè nou, antanke lapolis, nou bloke pwogresyon bandi sa yo, lè yo fin pèpetre krim sa a, premye moun ke youn nan asayan yo rele, se te Emmanuel, Christian Emmanuel Sanon, ki pran kontak avèk 2 lòt moun ki enplike, ke nou rekonèt kòm, nou pral, n ap vini oframezi avèk eleman yo, kòm otè entelektyèl de asasina prezidan Jovenel Moïse. Men sa n jwenn lakay Christian Emmanuel Sanon. Nou jwenn yon kepi ki ekri DEA. Nou jwenn 6 etui pou fizi e pistolè. Nou jwenn yon ventèn de bwat de katouch kalib 12 e 9 milimèt. Nou jwenn 4 plak dimatrikilasyon de la République Dominicaine. Nou jwenn chajè de pistolè non garni. Nou jwenn 24 sib de tir non itilize, 2 veyikil e lòt korespondans ki adrese a plizyè sektè nan peyi. N ap pwofite pou n di tou, genyen plis enfòmasyon ke n ap kolekte apati de relasyon ke n devlope avèk yon delegasyon de pli wo nivo de la Colombie, du gouvernement de la Colombie, constitué par le directeur d'intelligence militaire de la Colombie et le directeur d'intelligence nationale de la Colombie, ki ofri kolaborasyon nou, pou yo ka pèmèt nou retrase eleman sa yo, ki lè yo kite la Kolonbi, kiyès ki peye biyè pou yo, a kiyès yo te an kominikasyon avèk la Kolonbi, e sous de finansman yo, kiyès ki peye yo, swa de la Colombie, des États-Unis, paske City la firm ke m pale nou an, li baze an Florid. Donk, se tout enfòmasyon nou genyen pou n pataje avèk laprès, lapopilasyon e lemonn antye, pou n di ke gouvènman an, lapolis la detèmine e n ap avanse a pa sur sou otè entelektyèl yo, paske nou genyen deja une bonne partie des criminels, membres de commando, ansyen militè kolonbyen ki sou teren an. Gen 5 ladan yo ki an kaval. N ap mande popilasyon an pou yo kontinye kontribye, ede lapolis la rechèche yo, paske ce sont des éléments dangereux. Je parle de commando. Kòmando ki gen yon fòmasyon espesyalize, ki kapab evolye nan milye difisil. 5 ladan yo deyò a, n ap chèche yo avèk kolaborasyon de tout popilasyon an e patnè etranje k ap travay avèk nou sou dosye sa. Mèsi.